Medam yo konnen yo dwe rete senp pou yo sanktifye, rete senp. Mesye yo konnen yo dwe onèt, serye pou yo sanktifye, ou dwe onèt e serye. Dezyèmman, pou mennen yon vi separe pou Dye li menm, sur le plan moral. Moral, moralman, nou ta vle pale de panse w, refleksyon w, dezi w, sa yo dwe kontwole. Èske w la? Yon jèn gason legliz ki vle mennen yon vi sanktifye, depi w poko prè pou marye, w pa renmen. Ou tande sa m di a, frè Molière, sa m di la? Yon jèn gason ki bezwen mennen yon vi sanktifye, si w poko prè, ou pa renmen. Vwala. Depi w renmen, w ap karese. Depi w nan karese, èske w nan sanktifikasyon? Yon jèn fi ki dakò mennen yon vi sanktifye, depi w poko pare, ou pa reponn yon nèg renmen. Ou pa menm kanpe pran pawòl la mennen. Èske w tande sa m di a? Èske nou tande sa m di a? Yon mesye marye dakò mennen yon vi sanktifye e l dwe renmen madanm ni, sipòte madanm ni, ede madanm ni. Gen nèg lè yo fin marye, yo neglije madanm yo, yo enterese a lòt jèn ti boubout. Peyi sa yo gentan fin konnen l deja, fò y al konn yon lòt peyi. An nou avanse. La séparation avec le mal. Moun nan dwe separe avèk tout sòt de mal. Gen travay ou ka antre ladan l, li pral fè w pratike le mal. E sa k fè yon kretyen, menm yon travay l ap chèche, li gentan chache enfòme ki tip de travay travay sa ye. Èske si l nan travay sa p ap gen obligasyon pou l fè magouj? M sonje m te nan yon travay konsa Ayiti, si m pa kite travay la, m te kite gwo vòlè nan izin. Paske pou nan travay sa, fò w dakò, lè y ap vann machandiz moun yo an kachèt, fò w dakò, 1, ou pa ka pa pran kòb la, depi w pa pran l, se gade w ap gade, ayè m te wè w, y ap konnen se di w pral di sa, W ap mouri. Anpil moun vini yo mouri. Nan pran pòz pi bon yo, yo pa vle resevwa kòb la, yo touye yo. Lè m wè sa, m di bon, travay sa pa travay pou m rete. Paske pou mennen yon vi sanktifye gen travay m pa ka ale. Èske w la avè m? Pou mennen vi sanktifye gen de komès ou pa ka fè. Depi komès la gen rakèt ladan l pou mennen yon vi sanktifye, gen komès ou pa ka fè. Èske w la avè m? Pou mennen yon vi sanktifye, ou dwe separe de tout sòt de mal. Une séparation d'avec les désirs de la chair. Nou konnen nan Galat chapitre 5, apot Pòl di, les fruits de la chair contraires à ceux de l'esprit. Pou mennen yon vi separe du mal, yon vi separe de peche, fòk ou mennen yon vi, fò m ta di, ou mennen yon vi separe de tout dezi lachè yo. Lè w wè w anvi fè moun plezi, tout sa se dezi lachè, tande. Menm jan m t ap montre w dimanch lan, gen moun ki ka deside pa vin legliz, rad li te deside mete a lè l gade l wè l sal. Men sa k fè l pa vin legliz. Lè l gade chemiz lan pa bini ak pantalon an. Men sa k fè l pa deside vin legliz. Lè l gade l pa wè, li pa wè sentiwon l. M sonje gon frè la. Fasilon pa t vin legliz yon lè paske l pa t wè sentiwon l. Èske w la? Pou mennen yon vi separe, fò w separe de tout santiman chanèl sa yo. Gen moun menm pap vin legliz, li te dwe fè cheve l maten an, l pap gentan fè l, li pap vin legliz pou sa. Gen moun nan pa vin legliz, se paske l wè l pat gen anyen pou l manje maten an, li grangou, li pa vin legliz. Èske vre w ka mennen yon vi sanktifye? Pou mennen yon vi sanktifye, menm madanm ou pa ka fè plezi plis ke Bondye. Non. Pou mennen yon vi sanktifye, menm mari ou pa ka fè plezi plis ke Bondye. Pou mennen yon vi sanktifye. Maten an, se batay pou mennen yon vi sanktifye. Ankò li di, Non sèlman ou bezwen separe avèk des désirs contraires, les motifs et les actes conformes au monde, dont le sens moral. Ou bezwen separe avèk tout bagay lemonn. Il est écrit, ne aime point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Pou mennen yon vi sanktifye, ou pa kab tande mizik payen. Konbyen moun legliz la k renmen tande mizik payen? Telefòn yo, lè w rive sou, lè w ka jwenn fim pòno. Lè w rive sou telefòn yo, se gwo bout mizik payen, gwo batchat ou jwenn. Pa gen moun konsa? Sè Estè m wè w ri, genlè telefòn ou e sa l ye? Pou mennen yon vi sanktifye, telefòn ou pa ka nan mizik payen. Bon, ban m di w yon ti bagay. Pou mennen yon vi sanktifye, gen moun ou pa ka bay nimewo telefòn. Pou mennen yon vi sanktifye. Paske la sanctification se séparer de toutes sortes de mal, de tout désir de la chair. Pou mennen yon vi sanktifye, li di moun dwe separe avèk tout bagay ki nan mond lan. Ne aime point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Pou mennen yon vi sanktifye gen rad. Se rad payen li ye, li pa ka sou. Èske w tande sa m di a? Pou mennen yon vi sanktifye, gen rad se rad payen li ye, ou pa ka mete l. Pou mennen yon vi sanktifye, gen kout peny ki pa ka nan tèt ou. A ka di w ap mennen yon vi sanktifye pou w gen fa sou tèt bouch ou. Pou mennen yon vi sanktifye, sè Estè, gen nèg ou pa ka renmen avè l. E depi l fin renmen an, fò w ba l prèv. Menm jan lontan lè nèg ap fè ti jènjan, depi fi a gintan di w, l kòmanse ba w je dou an espwa. Epi depi l fin di w resipròkman, je t'aime too. Byen byen, si w je t'aime too, fò w bay prèv. Premye prèv la son ti bo. Men sa poko sifi toujou. Depi w wè madanm la pa mande w prèv konnen l pa jèn jan. Ay sa yo rele prèv damou an fò w bay li. Pèmèt li konn peyi w la. Pou men nou vin sanktifye, gen fwa w wè zele legliz la, men lè w konnen l chanèl, an verite. Ou pa ka bay nimewo telefòn ou no. Pou mennen yon vi sanktifye. Pou mennen yon vi sanktifye, mwen te di w sa, gen peyi ou pa ka ale. Menm jan ap enfòme m Brezil la, gon pakèt sèk entertainment. Yo rive Brezil yo chite. Ou wè pou mennen yon vi sanktifye, ou wè lè m te di w son vi sak. M te di pou mennen yon vi sanktifye, fò w dakò mennen yon vi krisifye. An verite, gen de vwayaj ou ka jwenn, lè w enfòme byen ou p ap jwenn levanjil serye, ou oblije krisifye ou pa ale non. Ay depi w ale, depi nan fwontyè a, w ap kite Bondye. Kote w pral tonbe, gen kouzin ou wè k ap planifye pou w fè w pati, li gentan prepare yon nèg pou ou. Sitou Ayiti, pafwa konn wè moun nan Sendomeng li voye chache fi Ayiti, poutan ou panse se kòb sè a, ou panse se kòb kouzen, se kòb tonton, kòb matant lan, se yon nèg ki voye chache w. Pou mennen yon vi sanktifye, ou bezwen enfòme w de tout sa yo avan w vwayaje kote w pral tonbe. Èske w la? Pou mennen yon vi sanktifye. Ankò li di. Pou mennen yon vi sanktifye, ou bezwen separe avèk lè fo doktè. Selon 2 Timote 2, vèsè 20 e 21. Pou mennen yon vi sanktifye, ou bezwen separe w de tout fo doktè. Ann gade tèks sa, paske sa fò nan tan. Selon 2 Timote 2 vèsè 20 e 21. Pou mennen yon vi sanktifye, ou bezwen separe w de tout fo doktè. fenèt la. Nan yon gwo kay, gen tout kalite veso. Nan yon gwo kay, gen tout kalite veso. Genyen ki fèt an lò. Sè ke anndan legliz la gen tout tip de moun. Genyen ki fèt an lò. Osinon an ajan. Osinon an ajan. Genyen ki fèt an bwa. Genyen ki fèt an bwa. Osinon an tè. Oubyen an tè. Gen ladan yo ki sèvi pou okazyon espesyal. Gen ki sèvi pou okazyon espesyal. Gen lòt, se pou sèvis òdinè. Gen moun ki pou se pou sèvis òdinè. Si moun kenbe kò l. Si moun kenbe kò l. Si yon moun kenbe kò l pou l pa fè sa ki mal, y ap fè l fè yon travay espesyal. Paske lè sa a, l ap mete tèt li apa nèt pou mèt li. L a itil mèt la, l a pare pou l fè nenpòt bagay ki byen. Ok. Se konsa pou mennen w viv sanktifye, fò w separe w. Anndan legliz la gen tout tip de moun. Gen moun ou gen dwa ak legliz la, l pa ka zanmi w. Jodi a w jwenn ti medam yo anndan legliz, yo plis chache ti medam ziji ki anlè parèy yo pou yo mare sosis yo. Mare sosis ou a madan pastè a non w wè sou Bondye. Se pa tout madan pastè non. Gen madan pastè ki pa dwat. Jèn gason, chache zanmi w frè w wè k ap fè plis efò legliz la non. Pa chache zanmi sè w wè k chanèl la. Chache zanmi a sè w wè k pi fò ki ka konseye w la. Chache zanmi a pastè w wè ki ka ankouraje w la. Ki pou ka di w pa vòlò. Li menm dabò l pa vòlò. Pou mennen yon vi sanktifye, ou bezwen separe w de tout fo doktè. De tout fo doktè, ou bezwen separe w de yo. Que l'Écriture désigne comme des vases d'un usage vil. W ap wè, Labib, Pòl montre, ce sont des vases vils. Ou konn sa sa vle di des vases vils? Ou pa wè gen de veso yo itilize. Ou pa yo itilize yo nan festen non. Asyèt fayans, ou jwenn sa nan festen? Èske w jwenn asyèt fayans nan festen? Èske w jwenn asyèt emay nan festen? Men w a jwenn sa yo rele asyèt katon. Sa nan antèman, sa nan maryaj, sa nan batèm, sa nan vodou, sa nan tout salte. Se son de moun k anndan legliz se magi bè yo ye, yo nan tout sòs. Yo legliz, yo nan dyab, yo legliz, yo nan vòlò, yo legliz, yo nan piten, yo legliz, yo maledve, yo legliz, yo pa respekte pèp a. Yo legliz, yo nan tout sa k pa bon. Apot Pòl di se son des vases vils, kòmsi yo sou tout tab, yo nan tout resepsyon. Non! M te di w dimanch lan, se pou w fè wè si w kretyen, ou kretyen. Ou kretyèn, ou kretyèn, fè parèt kiyès ou ye. E m te di w sa, toutotan ke w poko kòmanse jwenn moun ki felisite w, waw, m santi entèl kòmanse chanje wi. Entèl, kote w mache legliz, m pa konprann ou kounya non, men w vin gon lòt konpòteman. Hein? Ou konn jwenn sa? Entèl, ou kilè konvèti? Tu eres cristiano, tu eres cristiano. Si, pa la gracia de Dios, yo soy cristiano ahora. Ou jwenn sa deja, sè Michelka? Tu eres cristiana. Ou jwenn sa deja? Reponn mwen non. Ou konn jwenn kèk dominiken ki di, tu eres cristiana. Tu pareces una cristiana. Èske w konn jwenn sa m mande w? Men l pa vle reponn mwen. Frè Sègo, ou konn jwenn dominiken, tu eres cristiano. M poko jwenn sa non. An bon, poko kretyen monchè. Bon m di w ti bagay. Otrejou m nan lari a pandan lapli ap tonbe gon gwoup ti gele k reyini devan, y ap tann mwen pou yo atrakab. Epi m ap parèt, m gitan wè y ap tann mwen, yo gitan ap mare plan, y ap pale, y ap tann mwen pou yo atrakab. Epi m senpleman pandan m prèske rive sou yo, epi chèf pami yo a di, an, un cristiano, déjalo. Epi lòt di, diablo! Lòt la pantan wè l rate kou a. Se yon cristiano. Sa k fè gon otè dominiken ki chante di, Con los hijos de Dios nadie se mete. Paske tout kretyen k ap mennen yon vi sanktifye, ou sele pa le so di Sentespri. Se pa chemiz gran manch lan k ap idantifye w se kretyen. Men se depi yo rive sou kretyen an, depi nan fwon w, yo dwe ka di wi, sètènman. M sonje pandan m anba a, pandan m ap vann, epi gon dominikèn ki vin achte nan men m, m pa konn si l manbo. Pandan l fè sa l pa nan fas mwen. Epi l santi gon kou pran l fap li pete kouri. Sa aprè m ap konnen se yon manbo, lè m al gade devan lakay li pakèt grimas. Li pa ka kanpe anfas ou. Tout sa yo se prèv ki montre w. Paske li p ap mennen yon vi sanktifye, Sentespri wayòm Bondye abite nan ou. Bondye beni w wi. Depi w dakò mennen yon vi sanktifye, non sèlman wayòm Bondye abite nan ou, depi m pale w de wayòm Bondye, ou te mèt atann tout zanj Bondye yo la. Paske David di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Èske zanj Bondye kanpe toutotou de moun ki gen krentif pou li? Ay! Dyab di avèk Satan nan Matye 4, gade! Lage tèt ou anba, selon sa k ekri, Piske w ap mennen yon vi sanktifye, Bondye va pase zanj li yo lòd pou pote w nan pla men yo, afenke pou w pa frape pye w nan okenn wòch. Gen anpil garanti, tande, pou moun k ap mennen yon vi sanktifye nan Bondye. E m ap di w sa, depi w dakò mennen yon vi sanktifye, ou pa ka pran nan lave moute. Depi w mennen yon vi sanktifye, ou pa ka pran nan pwazon. Jezi di avèk apot yo, Mesye, tande byen. Gade, voici je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. E l avanse pou di, tande byen, mesye, menm si nou ta rive bwè de brevaj mòtèl, menm si nou ta rive bwè pwazon, menm si yo ta ban nou asid batri, Li pap ka touye l. Lòske l ap mennen yon vi sanktifye. Lòske w ap mennen yon vi sanktifye, menm si yo voye mò dèyè w, lè mò a rive, l ap antoure. Li pap ka rive sou ou, paske moun k ap mennen vi sanktifye, lè w rive sou li, se Bondye w wè. Paske imaj li se imaj Bondye. Moun k ap mennen vi sanktifye a, se yon moun ki pa gen karaktè manman, papa. Se yon moun lè l ap pale, li pa di w konn bout mwen. Kote w wè m nan e ras manman m, ras papa m ye wi. Pou w ka fè l konnen l maledve. Non, w ap di non. Je suis chrétien. Je suis chrétienne. Gen blag m pa ka fè. Non! Gen blag zanmi an vin fè avè w se kanpe. Di non m pa moun pou jan de blag sa yo. W ap ouvri dan w, griyen dan w. Tankou chen k wè vyann. Pa mal konprann ekspresyon non, ou konnen lè chen an depi l wè vyann, li griyen dan l, epi l wè yon lòt chen k ap rapwoche, ii, ou konprann? E konsa ou griyen dan w nan tout blag. Menm jan m te di w otrejou, moun k ap mennen vi sanktifye a, menm ri l pa ri sansès. Jèn fi k ap mennen vi sanktifye w pa gen 100 dou, tout nèg pa ka rele w nan lari. Depi w ap mennen yon vi sanktifye, m toujou di w, depi vagabon an wè w, l ap gintan wè w kretyèn, li p ap rele w. Menm jan m t ap di yon sè otrejou, gen jan w konpòte w, gen sèvitè Bondye, menm si yo ta renmen w, yo p ap fè ka de ou. Gen sèvitè Bondye k ap chache jèn fi sanktifye lontan. Lè l rive sou ou, l wè w sanktifye. Menm jan m t ap di w, lè m rive sou madanm mwen, depi sou jan m wè l la, depi sou jan m wè l penyen, jan m te wè l abiye a, m di, waw! Sètènman, se yon sèvant de Dye. Sa te chame m. Men si m te wè bout jip li te ra dèyè l, se te sèvant de Dye m t ap chache, ou kwè m t ap fè ka de li? W ap jwenn vagabon kanpe w nan lari, men w ap jwenn yon òm de Dye di, Dios te bendiga, sierva. M swete Bondye beni w maten an. Pou mennen yon vi sanktifye, ou bezwen separe w de tout bagay ki dans le monde. Tout bagay dans le monde. Menm jan m tande w nan lari a, pandan m t ap anseye la, epi m t ap entèdi de manm legliz la nan bagay feyton. Nan bagay feyton, epi gen anpil moun ki ostre nan lari a paske m di yo non pa al nan feyton. Bon, jou m tande yon moun nan legliz la, l patisipe nan feyton, tou kite legliz la. Si tout ta kretyen omwen. Ou pa bezwen vin di m gen k mache nan bòkmò, gen k nan advantis, gen k nan sesi, nan sela. Yo tout chanèl. Gen anpil k al ladan l e dè fanm y ale. Nan bò telò. Manba w, bè w, kasav ou pare. W ap chache manba. W al nan feyton. Lè pou jwe wòl bo a, fò w bo tou wi. Feyton. Bondye te rele w pou jwe feyton. Poukisa w pa mennen yon vi sanktifye pou vin adore pou Bondye? Ou pa enterese avèk aktivite legliz, ou enterese a feyton. Al nan feyton, kite legliz. M pa wè feyton nan bib mwen menm. Fò w separe w de tout bagay lemonn vin avè l pou w mennen yon vi sanktifye. Dayè, pa antre nan pyès gwoupman payen epi w dakò mennen yon vi sanktifye. Pa antre nan pyès gwoupman payen. Gen posede. Ou panse gen feyton, ou panse se gen feyton menm se dyab ki bay manda pou fè yo wi. Gen enspirasyon wè moun nan sòt avèl se nan monn envizib li sòti wi. E vre. Pou moun nan mennen vi sanktifye, li bezwen separe l avèk tout mal. Li bezwen separe l de tout mal, tout bagay ki nan lemonn. Li di ke la séparation d'avec le mal n'implique pas une absence de contact avec le mal qui règne dans le monde ou s'est infiltré dans l'église, mais le refus de toute complicité ou conformité avec lui. Depi w dakò separe w avèk tout bagay ki dan lemonn, Bondye ap beni w. Bondye ap marye w. Dakò mennen yon vi apa pou wè si Bondye pap delege sèvitè sòti byen lwen vin chèche w. M ap di w yon ti bagay. Gen de vye vi w te mennen nan zòn. Petèt Bondye ka pa gen plan pou l marye w a yon nèg tou pre a. Men ban m di w yon ti bagay, si Bondye voye yon moun sòti byen lwen, malgre w nan zòn nan lavi w pa janm chanje, ki temwanyaj yo ka bay de ou? Lè nèg la ta rive, ou ka enfòme m de tèl sè, de tèl sè, monchè, afè sa pa konsa. Malgre m wè l al konvèti, bon m pa wè anyen serye. Li vin pi mal. Ou pa panse moun ap tounen? Dakò! Avan w mande Bondye ki ke se swa, Jezi di, Recherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Tout lòt bagay ap vini kòm deki. Apot Pòl di nan Women 12, sa l di, Ne vous conformez pas au siècle présent. Kretyen an pa gen syèk pou li tande. Pa gen anyen k vini kòm koul, kòm kilti, kòm tradisyon ki gen anyen a wè a ou. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Chak jou lavi w dwe transfòme. Chak jou la glwa de Dye dwe plis kouvri w. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Ankò li di otre pa, ou bezwen konsakre kò w kòm yon sakrifis vivan, agreyab e sen. Apot Pòl kanpe nan tèks nan 1 Korentyen 5, li di gade moun k ap mennen vi sanktifye a, ata pawòl lachè pa sot nan bouch li. Ou tande? Ata pawòl lachè. Ata pawòl lachè pa sot nan bouch li. Nan Apocalypse chapitre 22 vèsè 11, ann li tèks sa pou nou fini avè l. Apocalypse 22 vèsè 11, ann gade sa Pòl di nan tèks sa. Nan tan nou remake nou wè legliz la plis enpur pase l pur. Nou wè legliz la plis viv dan limoralite ke yon vi moral. Ou wè legliz la plis mennen yon vi sendenden ke yon vi sen. Men sa k fè sa? Legliz se lasanble dè sen. Sa k fè legliz la pa ka sen? Sa k fè ti medam yo pa ka sen? Mwen menm m ap batay pou m sen kòm Jezi. M ap batay pou m jis kòm Jezi. M ap batay pou m dwat kòm Jezi. Lesenyè te di m pou dwat Fenelon, fò w sanwont. Pou dwat Fenelon, fò w manfouben. Pou dwat Fenelon, fò w pa pè soufri. Li nan Apokalips 22, vèsè 11. Mechan yo mèt plede ap fè toujou sa ki mal. Mechan yo te mèt plede toujou ap fè sa ki mal. Nou toujou di w depi w legliz, ou kontinye ap fè peche, w se yon mechan. E otrepa, apot Pòl di, nou pa gen dwa kite mechan nan mitan nou, fò n mete l deyò. Depi wè moun nan ap tande verite, l pa pratike laverite, apot Pòl di moun sa se yon mechan. Mechan li ye, selon 1 Korentyen chapitre 5. Li di, mete mechan deyò nan mitan nou. Li di, mechan yo te mèt plede ap fè sa ki mal. Moun ki pa nan kondisyon pou fè sèvis Bondye yo mèt kontinye fè sa ki pa dakò. Moun ki pa nan kondisyon pou fè sèvis Bondye yo. E jodi a, ou plis jwenn moun ki pa nan kondisyon k ap fè peche yo, se yo ki gen lalwa de pale legliz yo. Se yo ki gen popilarite, se yo ki plis wo plase. Men ti frè, ti sè k ap konsakre yo, w ap jwenn gen de privilèj yo pa jwenn. Pase legliz la, yo gade moun sou aparans. Gen legliz, depi w pa gen konesans entèlektyèl, menm lèkti yo p ap ba w fè. Poukisa yo pa montre w fè l? Ann avanse. Moun ki pa nan kondisyon pou fè sèvis Bondye yo mèt kontinye fè sa ki pa dakò ak sèvis. Yo te mèt kontinye. Moun ki bon yo mèt kontinye fè sa ki byen. Men moun ki bon yo, ou wè gen moun ki bon kay Bondye? Konbyen moun ki bon la maten an? Nou di m amèn, bann pwotestan. Konbyen moun ki bon maten an? Amèn. Moun ki bon la leve men. Moun ki bon leve men. Moun ki bon se moun ki pa nan peche wi. Pou bon fò pa nan peche. Si w se yon pechadè ou poko bon. Pandan m ap di w sa, ou ka nan peche ou bon. M toujou di w pa met nan tèt ou se paske w nan plasaj ki fè w pa bon. Èske w la? Men depi w santi anndan w rayi peche a konnen w se yon bon tande. Depi w wè w nan peche w santi anndan w rayi l, konnen lespri bon anndan w. E si w bon vre, Fè w revòl, pa rete. Li poko fini non. Èske l te fini? Li di se pou moun ki bon yo kontinye bon. Moun ki bon yo mèt kontinye fè sa ki byen. Moun ki bon yo mèt kontinye fè sa ki byen. Moun k ap viv pou Bondye yo mèt kontinye viv pou Bondye. Konbyen moun ki mechan la maten an? E moun ki mechan yo se sa ki mal y ap kontinye fè. Konbyen moun ki mechan la maten an? Fò ta di m tande moun ki di tout moun mechan. Gon moun ki di sa la? Ou di tout moun mechan? Tout moun fè peche. Tout moun pa pechè. Ki peche m fè, sè Flancia? Ki peche m fè? Wi. Enben, ou pa ka di m pa bon, se pou di w pa bon, si w pa bon, di pa. E mwen k konnen si m pa bon. Bondye konnen ou fè peche. Men ou pa konnen, men ou pa ka di m pa bon. Ou pa ka di m non. Se tèt ou pou di. Kiyès ki mechan la maten an? Depi w ap pratike peche, ou se yon mechan. Men moun ki rayi peche, li se yon moun ki bon. Il est écrit que celui qui est injuste soit encore injuste, que celui qui est souillé se souille encore, et que le juste pratique encore la justice, et que celui qui est saint, konbyen moun ki sen la maten an? Jésus, à toi j'appartiens pour jamais. Viens en mon âme habiter. Di sa avè m. Divine parole, briser toute idole. Saint-Esprit, donne-moi vivre comme toi. Di sa avè m. Pur comme toi. Pur. Bondye pa t rele w pou w viv nan peche. Men l rele w pou w ba l glwa. Pur, pur comme. Li rele w. Dayè, depi a la kreyasyon, Dieu dit, Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Resanblans Bondye pa ka demere nan peche. Resanblans Bondye pa ka pratike le péché. Jan di, apot Jan di ou ka fè peche. men w pa ka rete demere nan peche. Je vis du ciel où ton trône est assis. Amen. Montre à mes pas dessus. Je te sacrifie mon cœur et ma vie. Sa se yon priyè. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur, comme pur, pur, comme pur, pur, comme toi. Amen. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi. Jésus dit, recherchez premièrement les rois et les rois, premièrement le royaume et la justice de Dieu. E tout lòt bagay yo va vini kòm degi. E m ankouraje w nan tan la, sispann chache manje, chache Bondye. Sispann chache lajan, chache Bondye. Paske Labib te gentan di nan dènye jou yo, lèzòm ap renmen lajan plis ke Bondye. Lèzòm ap ènmi lèjan de byen. Lèzòm ap chache sa ki pou satisfè plezi yo plis pase yo chache Bondye. Se sa nou wè nan tan. Lèzòm fou ap chache travay. Men m ap di w sa frè m sè mwen, ou te mèt batay pou fè bèl kay, lè w mouri w ap kite yo. Batay pou gen machin, lè w mouri w ap kite yo. Batay pou gen lajan, lè w mouri w ap kite yo. Se pou lèzengra. Men tout moun ki dakò gen wayòm Bondye, lè yo mouri y ap ere. Alelouya. Dans le ciel, dans le ciel.